Men sa ou t ap tann nan. Istwa sa rele Yon jou l ap jou. Atilia ansanm avèk Kandjo te gen de pitit, yon pitit fi, yon pitit gason. Atilia te gen yon fanmi l ki te rele Bèlin ki te nan diskisyon avè l. Kisa Bèlin? Atilia. Bèlin! Sonje jodi a ou pwomèt ou di w ap fè m kriye Bèlin! Se sa nan san w frekan, w ap fè m kriye. Bèlin di konsa. Tonnè boule m, m ap fè Atilia kriye kanmenm. Ye a. Ebyen, Bèlin t al fè travay la, yon bal pa t pati. Men Kandjo t ap sèvi avèk yon pakèt bann malfektè. Sa vle di nèg sa yo, se misyon yo yo ranpli. Se vini pou pa vini pou yo pa tchwe moun yo. Lè yo gade yo wè tout sa yo fè pou yo tchwe timoun yo, yo pa kapab. Yo al chache Kandjo pou Kandjo ede yo fè travay la. Paske depi se Kandjo k ale, travay la pa ka pa fèt. Kandjo li menm, li kouri al fè travay la paske li konnen se kòb li pral fè pou l ede timoun yo, ede madanm li. Anbyen Kandjo nan wout pou l al fè travay la. An nou gade ansanm kijan sa pral pase. Ji an te brile t ap pi bon toujou. M t ap jwenn yon ti gou anmè, yon ti gou dous. Mesye! Moun nan bouk la kapab. Pou yo gen kè yo manje timoun malerèz la konsa? Humm. Bon tankou ou menm, mwen pa foure bouch ou nan sa te gade w. May, may foure bouch ou nan sa te gade w. Bagay sa e bagay fanmi, se fanmi pou regle bagay konsa. Bagay konsa pa pou ou. Èske se fanmi w ye? A pa moun sou tout jan. Sa vle di si w ap pase, m ap pase, m pale, se avè w m ye? Avè m ou ye cheri. M foure bouch mwen nan koze w? Avè, ou foure bouch ou trè fon ladann wi. Sa w ye la? Li glase. Anben bay cho m t ap bwè. Mwen. Bon bagay. Mezanmi, mezanmi, gran nèg la antre nan kay la. Oh! Men, Kandjo, pandan w ap di sa, moun pa ka ap mouri nan zòn nan pou ap boule lajan konsa non. Ki te mele moun ta wè? Gen. E mwen t mouri a? Gen de. E si e pitit mwen t mouri a? Gen. Madanm mwen t mouri a? Gen de moun m tande t mouri lotbò a la papa. Lè m kouri al gade, m pa wè moun yo. Ou fè m kòmanse sispèk ou antanke zanmi monchè. On sèl kou ou vin ap achte, w ap achte byè a pen 30 jou. Chacha vle di. E tandiske e swit ou te konn fè lakay ou. Chacha vle di. Malia, dat ou an chanm avè m. Dat w ap pase mizè ansanm avè m kounya la ou pa konn kisa m ka fè? M di w kon, m pa di e ou k fè l non. Non, pa ka di w kòman sispèk mwen, ki de, ki de espetan sa? Monchè, wè, wè, non, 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 se zanmi m ou ye, se pa tout vye koze k ap sot nan djòl ou pou di. Ou te janm nou frè m? Anben, eskize m pa. Ou janm nou, ou ka, se toujou ka gon lanmò nan jèn nan. Tann, tann, ka gon lanmò nan jèn nan, ou ka di m sa. Men sa pa vle di ke w ap vin, w ap vin mete m nan lis, sa vle di se mwen k touye yo. Yo di m de bèl timoun ki mouri. Ah non, moun da yo. Bagay ki gen mwen, depi pitit mwen la, depi pitit mwen la, mwen menm la, madanm mwen la, m pa konn doulè. Ou fè m anvi di kòman malere fè viv wi papa. Kenbe mwen. Paske l pa pou ou. Ou bliye dènyeman, lè m te konn avèk, lè m te konn Atilia, ou t ap pale trè mal. M santi w pale trè mal. Dlo a te mouye w, sa m te di a te blese w, epi se pou w kwaze avè m nan w ap di sa. Lè m te lotbò w pa t di m li fè w mal. Pou l fè m mal? L ap fè w mal paske e mwen w ap pase, mwen ap pase, ap pètè pètè. Sa vle di si m ap pase m wè w m pale avè w m ye? Ebyen w manke moso ou gen boul madanm. Gad kòman fi a sou sa deja voye bouch ou nan afè fanmi. Wè mwen menm kote w wè m ye la nan bouk la? Depi on moun mal pase, depi on moun chita li ouvè pye l, m ap li tout sa k anndan fyèl li wi. Mwen menm tou cheri, mwen m ap li tout sa k anndan fyèl ou paske se ou k pèdi limit ou antre nan afè fanmi ou voye bouch ou nan sa k pa gade w. Kòman w rele? Tonnè boule m. Èske lè m t ap pale a la ou te tande m te site non w? Wè jan w ap pale a? M pa menm konn non w nan bouk la menm. Wè jan w ap pale a m santi se ou menm ki tchwe timoun yo e tonnè boule m. Se ou menm ki manje timoun yo w ap koresponn avè m. Mwen m ap fout manje w tou. Gason mwen, sa k pase? Eh bien, je suis là. Je suis là, je regarde. Je regarde les feuilles, je regarde tout bagay nèt pase jan m ap gade a la se yon move konpri. Monchè gason m, mwen m tande bagay la wi. M tande doulè a wi. M tande bri a wi menn. Mwen menm, m pa konn kòman kou sa fè fèt bò isi non. Men kòman sa fè fèt menm? Bondye bay, Bondye pran. Epi frè mwen, frè mwen, m santi sa wi. M santi bagay la wi. M fè rèv sou sa wi. M fè rèv sou sa, m wè se mwen k ap pote de ti sèkèy. Epi nan maten, m wè yon papiyon plake nan pòt kay mwen. Apre sa, l al plake nan mi an. Nouvèl la ban mwen, m pa konprann. M konn se bòlèt. Men kounye a, m ap gad timoun yo nan mòg la la. M voye pitit mwen ale lakay li la. M pa konn sa k ap regle, ki sa k ap fèt. Men sèlman m konnen, Bondye bay, Bondye pran. Jere gad. Men kòman bagay sa fè rive menm? Mwen pa konnen non vre frè mwen, m pa konn si se Pyè, m pa konn si se Jak. Se sa fè mwen menm, m pap di si se Pyè k pran l, si se Jak ki pran l. Pase kote w voye sa w ap voye a, l a jwenn mèt li. M konprann, m konprann sa w di a. M wè kote w ye. Men doulè a rèd wi. Men sa sèlman m ka di w, mwen menm m pa gen pwoblèm, paske m nan bouk la la, m pa gen pwoblèm pou m ede w nan nenpòt sa k ap fèt la. M pa gen pwoblèm pou m ede w mwen menm. Non, bagay sa yo, ou konnen, ban m di w bagay, ti bòk. Mwen menm se yon ansyen m ye nan bagay yo tou. Ou konprann? Pafwa se pa èd ou pa ta mande moun. Men gen de jan bagay la pase, ou oblije jere afè w pou kò w. Ou oblije pran kou a pou kont ou. Ou pa mete pèsòn ladan l. M pa vle si se Jak k al pran m al fè yon bagay pandansetan epi li gon pwoblèm. Ou oblije reziye w, hein. Wè, alèz men pase m konnen gran papa w Moyiz, gran papa w Moyiz li menm, te pi top bò isit la, pa t gen anyen ki te konn fèt bò isit la. Ti bòk, ti bòk. Pa t gen anyen ki te konn fèt bò isit la konsa, pou timoun ap tonbe mouri konsa nan yon zòn. Mwen di pou sa, w ap wè majorite moun yo sezi, wè gen moun ki kanpe la, se sa y ap pale. Y ap pale avèk lòt moun. Pou wè jan bagay la pase ti bòk. Men sèl sa m konnen, si Bondye ki pran li, pa gen pwoblèm. Kenbe m ba w kenbe wi. Che kenbe m ba w kenbe. Ah monchè Gandjo, ou pa ka fè pi bon zanmi w nan malonèt konsa pou. Ay, sa fè lontan wi kolòn. Ali a, sa w fè la? Bon, banm, ou banm kenbe yon bagay l ap fin deglase. M pral Kandjo. Men ou menm, e si granmoun pa vin lakay ou menm? Hein? E si granmoun pa vin lakay ou? Bon, ou konnen mwen a ti sè m nan k ap viv. Ki granmoun m pral fè vin lakay mwen? Ah, men si w ka al sou chap ti sè w la ka al sou chap tèt ou tou wi. Se yon granmoun ou ye wi. Men e pa yon granmoun visye w ye tou non apa. Ah. Tèt mwen kòmanse. Si m fout deplase m al achte yon bagay, m fout santi ke m ka ba w ti byè. Ou vini la, se vre ke m ap fout antre nan yon lavi, m ap mete w nan yon kou ou pa t konn fè. Kote w te konn kote w te konn Ou pale twòp monchè Kandjo, tèt mwen kòmanse ap vire monchè ah. Se nòmal pou tèt ou ap vire w. Paske w pa konn pri l. Lè yon moun ba nou goute yon ti bagay, nou fout ale tout longè nou ladan l. M wè twoub tou wi. Ou wè sa w pèdi? Ou wè sa w pèdi? Monchè krache sa ba ou m ta pral ba ou sa la. Aprann, aprann lè yon moun ba nou ke bon bagay pou n pa fout pran tout. Oh Kandjo. E Kandjo, an pa w gen lajan ameriken Kandjo? Ta, ta, oh. Kandjo, al fè ou tou. Depi m maten m poko kite anyen pou ti sè m nan lakay la monchè. Ban mwen m al sonje l anba la, m al ba yon bagay lakay la. E zanmi m ye Kandjo. Ou konn lang a bouch pa m pa mòde. Se paske lavi a di, tann. Lavi a di pa rann mal pou mal. Lavi a di ke lè w t ap tribile konnen moun ki t ansanm avè w la. E sa l ye, e sa l ye frè m nan. A pou sa pou sa w wè sa w fè a la, ou gentan fè m rayi chans ou la. Men pran ladan l bay ti sò ladan. Mèsi pa. Woy, m gran nèg la wi. M pral kraze vit machin moun nan bouk la la m gen Kandjo dèyè m. Mè wi, mè wi. E bon mè pale. N ap pale. Enben ok. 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 Ok, chat to bwa fè m konnen. Si m ap soti m ap pase kote w. Ok, ok. Ok, ok. Si sa m pa wè yo m te dwe ki pran li tou, pa gen pwoblèm. M pa gen dwa pou m fè anyen. Je ne fais anyen. Anyen kounye a ou pale franswa? Je parle tout lang. Ok. Sitou lè m nève. Non bon, aprè di a ou nan ka. Se nan gwo ka ou ye la wi. E sa k pi rèd la, ou pa t menm konnen kounye a se yon ti bèf, yon ti kochon, yon ti bourik ou ka rale pou vann, e sa pa t menm te bezwen fèt menm. Ti Bòb. Pou al nan fè antèman. Ti Bòb, ban m di w yon bagay. M gen pou m vin lakay ou. Wè. Pou fè yon travay pou mwen. Pou sa k pase lakay ou. Non, m pa gen pwoblèm non. E Jounèlman m fin rive lakay ou la. Wè. M fin fè travay la. Fò nou wè kiyès ki fè aksyon an. Fò nou wè tout bagay. Se sa, se sa. Anpi vye frè mwen an. Men pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm pè lavi. Paske mwen, pòt mwen ouvè pou tout moun. Men kòm mwen menm, ki m pa konn kote w ap fè, mwen m ap rive lòt bò a la. Non, m ap rive anba nan Bastrak. Ah, men pa gen pwoblèm. Men si w rive anba a, w a di frè Deboul sa pou mwen. Ok, ok. W a di Dyesèl sa pou mwen. Gen yon nèg ki rele Majò. Nèg ki te fout bèf la yon sèl kalòt li tue de pat la. Ok, ok. W a di misye sa pou mwen pou l achte yon galon kleren pou mwen. Nèg anwo nan zòbit la. M pa k monte nan zòbit mwen menm. M pa k monte nan zòbit. Ki kote w prale? Anba nan Bastrak m ap desann. Anben pa gen pwoblèm. Si w pral anba, w ap jwenn makomè Titi l ap ba w bagay. Anben pa gen danje non. Di m gen lanmò, di m gen lanmò. Anben ok. Pa gen pwoblèm non gason. Anben pa gen pwoblèm. N a wè, n a wè. Fò vin lakay la pou n pale. Non, bon, mwen menm di m ap vin fè yon travay. Anben ok. Moun nan fò nou wè l wi. Oh oh. Oh, fò nou wè l. Alèz. Wi, pa gen pwoblèm. Anben pa gen danje non. Dakò patnè pa wè. Mwen m lage mwen. Ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, dakò. Anben ok, n ap pale. Gason, pa gen pwoblèm. Ya. M pa fè w konfyans. Tonnè kraze m pa fè w konfyans. Kounye a la, ou panse ke m pral ba w fè travay pou mwen? Pandansetan m konnen se malfektè nan zòn nan w ye. Ou te tchwe papa w poutèt yon ti poul. Akoz li te kwit ti poul la, li bay lòt moun yo, li pa ba ou, ou tchwe papa w pou sèt sa. Papa w fè manje, li pa ba ou, ou rayi l. Ou gon matant ou tchwe matant lan poutèt yon ti kafe l pa t ba ou. Kounye a mwen menm, m ta gen travay mwen, se mwen menm m pral jwenn. Pa menm konn si se pa ou ki fè travay la. M pral voye nas mwen la. Moun yo pral pran. Ay. Mwen menm ki di w sa. M pa kwè w gen tout kran sa. Mwen menm ki di w sa. Sa w ap di a la m pa kwè w gen. M santi w fwe, bouch ou trè long. M santi w fwe pi e ou menm dlo a mouye. Se ou menm byen petèt ka pa pran nan konplo a. Depi nou fin fè aksyon nou konsa nou anba chal. Depi nou fin fè aksyon nou konsa nou anba chal. Fò m ta anba chal vre paske lè moun ap pale nan bouk la se mwen dlo a mouye. Mwen menm di w sa deja. Tonnè boule m, se ou menm ki manje timoun. Tonnè boule m ap fout manje w. Ou poko konn sa w ap manje a, m pa wendeng. M pa sa yo pa konn maje. E pou te kanpe pou m te fout pale avè w. E pou kanpe vye bagay, vomisman chyen. Gad fout do fi a brale fèl long pase sam pa konnen an. Mawoun kote yo ranmase bagay sa yo vin avèl nan bouk la, lap vin pran pòz li. Map pase m pale m pa menm pale a malpwòpte a menm non. Dlo a mouye li vin kanpe m sou wout mwen la fè tyanpan. Nan pwen 2 non, nan pwen 2 nan pwen 3 sanble li k tchwe timoun yo. E tonnè kraze mwen poutèt sa w fè a. Mwen menm ki pral kot Kandjo map di Kandjo map ede chache jistis pou timoun yo. E si se ou menm ki tchwe pitit Kandjo a tonnè kraze m pa baw 4 jou map fout manje w. Vye bagay. E paske Kandjo pa avèm wi. Mwen menm si se avèm Kandjo te fè pitit sa la. M konnen pitit sa yo pa tap mouri konsa. Hey! E paske Kandjo pa jwenn bout. Li avèm byen pwòp wi lal nan yon fanmi poul poul lal nan fanmi mouch tankou w. Bagay la fèm mal wi. Pa gen pwoblèm. M ap chèche wè Kandjo. Oh, madam Kandjo. Kote w pral la? Madam, menm ke m konnen nouvèl la sou, ou pa ka kite sa pran tonnè tale non madam. M konn sa madam. Ay. Oh. Sa w gen? Sa e pa Tara? Ki bò m te kite w Tara? Gen swa fin poze m la m ale a. Ah non, m wè Tara pa respekte m menm, menm tankou e po patat ki devan kochon kounya. Ay di Tara, ou toujou nan bagay ap banm replik la toujou? A tout dènyeman la m fè w dòmi san manje ou toujou nan bagay sa toujou? Pa di m dòmi san manje. Anben Tara, kòm yo banm nouvèl yo, yo di m konsa, tip yo lejè nan bouk la, m tande w ap mache pran bouk, e pa vre? Anben Tara, ti konsèy m ka. Sa lè m ap pran bouk la, kabrit m ye? M pa bezwen konnen Tara, m granmoun, m granmoun e mwen menm ki bay nan kay la, e pa ou k banm Tara, m ka di sa m vle a bouch mwen. Ebyen bon djòl ou pale tout koze. Sa vle di. Lè nou manje tout manje yo pale tout koze avèl tande avèl Tara. Ou gèlè pa konn si e gran frè w ye. E si son lòt moun ki te di l èske ou tap kontan? Si son lòt moun ki te di l. Bon ou pa banm respè m oblije lage l konsa? E si antanke ti sè m ou pa banm respè mwen menm map dezapwouve w tou map demontre w pa gen respè tou wi. Gran frè yo konn gen respè pou ti sè yo tou wi. Ok banm fin di w sa m tap di w la. Kòm m tande. Nan bouk la, ou gen ti bouk wap pran, e pa vre? Anben, sa m ap di w sè m nan, depi lè manman m ak papa m fin mouri, ou wè m ap pase mizè avè w. Sa e pa repwòch li ye non, dènyeman m te tande w te di e repwòch m ap ba w. M ap pase mizè avè w, ou pa janm jwenn yon lòt moun pou t ba ou. Antanke ti sè m Tara, si w gen yon moun, si w ta mennen l ban l, li pa t ap bon? Anben konsèy m ap di w Tara, kòm m wè kounye a w pa ban m respè, wè moun ou gen nan bouk la, ke m mande Bondye kote m kanpe a la m antre nan tè a Tara. Wè Tara, wè misye ta, ti gason sa w gen nan bouk la m tande a. Ti nèg sa ta gwòs ou m di w sa w ap fout marye. Li te mèt, li te mèt e, oh, anben Tara bat mwen non. Sa m gen m pa ka fout bat ou a. Ta, talè. Tara sa w fè. Epi sot sou mwen. Tara Mali wi. Mali kisa? Talè Tara. Madam aprè lanmò a, ki do genyen, kisa w gen pou fè menm pou w konn sa, kòman pitit ou a fè mouri? Bon timoun yo, yo pa depann de mwen sèlman. Tout bagay ye sou kont gran papa timoun yo. E fòk li jwenn Kandjo pou l konn tout sa l gen pou l fè paske l pa ka fè anyen san Kandjo. Wi, nòmalman fò l jwenn papa timoun nan. Men kounya menm, m vle w poze w èd mwen, m pa konn si kòman ke si w ap, kòman w fè pou pran l, si pou m ba w èd mwen, paske mwen m prè a tou pou wi, pou m ede w jwenn jistis pitit ou a wi. Pale de kisa? Men sa ou gentan ou gran, ou granmoun, ou gentan konprann, m ap ba w èd mwen pou w jwenn jistis lan. Mwen di w sa deja, bagay sa yo pa sou kont mwen, se sou kont papa m yo ye. Papa m avèk Kandjo, e jiskaprezan m poko wè Kandjo, papa m pral chache wè Kandjo pou m rezoud tout pwoblèm yo wi. Fò pa kite pwoblèm sa fimen nou ale nèt madam, men eseye pale avè papa w pou w ka konnen kisa l ap fè plis, mwen menm mwen bezwen èd mwen, lè w prè w ap fè m konnen. Ou wè papa m? Se sèl moun, lè l ap pa fè l la, m pa ka konvenk li nan anyen. Depi w te gentan pran yon desizyon, l kanpe dèyè l, m pa ka pale avè l. M konprann madanm. Se nan yon kwen m ap met dèyè m chita. Se papa l ye tou. Mwen menm tou m se yon papa. Se nòmalman pou m konnen. Pou m pèdi 2 timoun kri konsa? Pitit mwen pa t malad, y ap bay san tankou se bèt yo pike. Menm mwen menm nouvèl la fè m tris. Paske 2 timoun, 2 timoun byen saj, ki pa janm konn jwe granmoun, ou wè yo mouri. Ou pa konn sa timoun yo fè pou yo gentan ap peye gwòsè pèt sa la. Men antoulèka, sa nan men Bondye. Ebyen pa gen pwoblèm non madam. Ou mèt ale, m panse ke lè w prè fè m konnen pou m ka ba w èd mwen. Pa gen pwoblèm non. M kontan wè w wi. Dakò mwen. Men rele sou kò a. Pa gen pwoblèm. Fè efò pou w ka jwenn jistis pitit ou a. Mèsi. Kyèt! Si kounya la li lage bagay sa nan men papa l, papa l kap jere l. Tout jan l ye. Fò m ta tcheke ni anperè a, pou m ta fè anperè a konnen. Ou konnen raje gen zòrèy, gen tout bagay m pa ka di, fò m tou al bay anperè a nouvèl la. Lè kraze m wè, anperè a dwat. Oh, makomè kòman ye la? Ou anfòm ap fè wout la? Ah. Prale a kot konpè Jewòm nan m prale, wè m tou kwaze avè w la. Monchè konpè n gen bagay pou n pale. Alò si m kwaze avè w la la, m t ap fin al kot konpè Jewòm nan, se lakay ou m ta prale. Ou pa Atilya, ou pa lòt bò a? M te gentan al kote Atilya. E ou kote m ta prale, ou menm ki gason se ou menm m bezwen menm. Paske jan de timoun sa yo tonbe yo mouri a la, timoun yo mouri mal. Bagay sa tèlman pote m, konpè, bagay la pote m nan kè. M wè sa, paske menm se Kandjo, Kandjo m pa wè la, depi lè lanmò a m poko konn avè l menm, m poko konn kisa k ap fèt, kisa k p ap fèt. Ou konprann? Mwen menm m te poukisa m ta pral kote w. Ou konnen Atilya se fanm li ye, Atilya gen de bagay li pa konnen. Mwen menm m pa konn ki bò kote Kandjo. Mwen menm m te vin chèche konnen kote w la, pou nou aranje nou, pou nou met tèt nou ansanm, pou nou fè yon wout, pou nou chèche konnen kòman timoun sa yo fè mouri. Paske timoun yo mouri twò mal nan bouk la. Se pa manti, yo mouri mal se vre men pwoblèm mwen genyen la, se pa wout m pa ka fè non. M gen wout m ta ka fè. Men, m pa vle al nenpòt kote tou. Ou konprann? M pa vle foure men m nan bagay sa yo, m al fè vye bagay pou bagay la pa mache. Depi w wè m vin kote w m di w fò nou fè yon wout, se paske m konnen wi. Se paske m gen kote pou m ale wi. Ah, ou gen kote pou ale? Wi, konpè. Tande ban m di w yon bagay. Ou wè mwen menm? M pa gen pyès wout m ap fè ak pèsonn. Oh. Kòman ou pa gen pyès wout w ap fè avèk pèsonn nan? M vin ba w èd mwen, m pwopoze yon bagay. Se mwen menm wi ki pwopoze, ou te mande m èd la, e mwen menm wi ki di w m ap ba w èd wi. Ok. Rele, rele, kijan yo rele ankò? Kounya ou gentan bliye non m pè lavi. Non, sa vle di kòm non an ka echape mwen, kijan yo rele ankò? Bèlin. Rele Bèlin. M poko gen yon moun. Kouzin Atilia. Kouzin Atilia. M poko menm gen yon bon, yon bon devine pou nèg. M pa konn si yo kouzin bò manman, si se kouzin bò papa. E m pa menm kwè Kandjo ko konnen w. Bon mwen menm ou konnen se lanmò a ki mete m deyò. Ay, Kandjo pa fè, Kandjo pa rekonèt mwen. Depi lè Atilia te ak Kandjo, m te di w sa, li pa janm prezante fanmi an. Men nèg li genyen. Bèlin. Nou pa rekonèt, mwen menm pa rekonèt Kandjo. Men sèlman se lanmò a t mete m deyò. Kouzin mwen fè lanmò, se tou nòmal mwen menm pou m vini, pou m chèche konnen. M pa chyen. M pa chyen. M pa chyen. Wòchèt krachèt la m pa chyen. Lage pye m, lage pye m, lage pye m. A madan. Kandjo. Ou ban m pwoblèm wi. M pa chou. Pwoblèm. Kandjo. Chita la, chita la. Kandjo. W ap ban m pwoblèm. Non, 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 non. Non, mèt lage m ap chita. W ap tonbe. M ap chita, m p ap tonbe. Ou mèt chita. Mwen menm di w m ap chita. Ou mèt lage m. Lage. Kandjo, chita. Epi lage m, m ap chita. Lage. M ap chita. Ah, Kandjo, mezanmi. Kote chèz la, kote chèz la? Mezanmi, pa menm. Bondye. Sa w fè m la, mezanmi? Pa gen pwoblèm mwen non. Bondye. Hein? Kandjo. Kandjo. Sa w gen la? Bondye, pwoblèm mwen anpil. M pa cho. Kandjo, M pa cho. M pa cho. Jèl pwason. Jèl pwason. Kandjo. Gade timoun yo wi, Kandjo. Gade pitit mwen wi, Kandjo. Ouch, Bondye. Jèl kabrit jèl pwason. Jèl kabrit jèl pwason. Jèl kabrit jèl pwason. Jèl kabrit jèl pwason. Molly bitch! Kandjo! Molly bitch! Sa m di la, e pa nou reponn mwen la non. M ap dòmi. Lè m dòmi, pale fè. Dayè se fanmi Atilia m ye, ou pa ka di m pa fè wout avèk fanmi, bon mwen se fanmi Atilia m ye, mwen menm m bezwen konnen, m bezwen konn kòman timoun yo fè mouri tou. Fò m konnen. Bèlin, depi lontan m konnen w, m se papa Atilia, ou konnen m ou se fanmi an, ou nan fanmi an. Enben vwala. Ou konprann? Se pa konnen m pa konnen w, sa ka rive Kandjo pa konnen w, paske depi lè ke nou te bare ou te vin, Kandjo te pran madanm li, li mete l lòt bò a depi lè sa, ou pa janm bare ansanm avèk Atilia. Bon se lanmò sa ki genyen, lè m gade m wè w parèt, m wè se bon, se lanmò. Se lanmò t genyen. Ou konprann se lanmò t genyen. Men se menm bagay sa te fè m pa t alèz avèk Atilia. Prezante li, yo di prezante l nèg li, li pa t janm vle. M pa t alèz avè l, men si gen lanmò kounya, se tou nòmal fò m alèz. Fò m alèz, fò m alèz avèk kouzin mwen. Ban m di w bagay, bèl moun. M konn kiyès ki tchwe timoun yo. Sa w di m la avè lavi. M konn kiyès ki tchwe timoun yo. Epi w di konsa ou t ap fè wout. Men se poutèt sa m di sa. M konn kiyès ki tchwe yo. Ou te gentan fè yon wout. Te gentan chèche konnen. M pa fè pyès wout. Epi? Enben, m konn kiyès ki tchwe yo, malfezan. Se malfezan yo. Malfezan, nan bagay nan fanmi, bagay nan fanmi. Bon, m pa konn si se nan fanmi. Li ka nan antouraj, li ka nan fanmi, li ka tout kote. Ou konprann? Men sof ke, mwen menm, antanke granmoun, antanke papa Atilia, pou de timoun sa yo. Pandansetan, Atilia ansanm avèk Kandjo pa t renmen timoun yo pase. Bagay la lèd wi, nan kanton an. Li lèd, li lèd. Pou de timoun tonbe pip! Tankou e vye lam koule. Men sèlman, m ap di w sa Bèlin. Moun ki fè aksyon an, pou nèg kraze mwen, li gen pou l ap mache la, kouri la, toutouni. Si se pantalèt li mete, l ap mache san pantalèt. Si se slip mete, l ap mache san slip. Nan lavi, ann pa fè difamasyon. Ann chèche konnen avan, ok? N ap chèche konnen, apre de sa pou n konn sa n ap fè. Pa gen pwoblèm. Chache konnen bò pa w, m ap chache konnen bò pa m. Paske mwen m pa vle pou sa m ap sèvi yo pa akòde ansanm avè w m ap chache. Enben, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, dakò. Mwen konnen depi moun nan gen lanmò, li reziye l fè tout bagay pou kò l. Tande? Enben, pa gen pwoblèm. Wi, wi. Wi. Bagay la pa piti. Alò pou m di ke lavi m ap chèche konnen avè l, m kanpe konsa la, m pran, wè bòkò ap di m konsa pase isi, pase lòtbò, tonnè boule m mouda m kòmanse mare. Mouda m kòmanse ap koupe klou. Wè bagay sa, si m pa chache met tèt mwen deyò ladan l, se mwen menm wi k ap pote chay la wi, mwen menm wi. Antouka, fò m konn sa m ap fè wi, m pral chèche jwenn a bòkò a toujou. Fò bòkò a fè yon lòt bagay, o mezanmi, fò l fèmen dyòl pè lavi. Molish bitch. Jèl kabrit, jarèt pwason. Jèl kabrit jarèt pwason. Molich bitch. Hey! M p ap benyen. Kanjo, sa w ta pral fè la? M p ap benyen non. Pa kite dlo sou mwen non. Kanjo, chita m pale avè w non, Kanjo, m pa kapab. Kanjo, chita m pale avè w. Jete dlo sa. Oh. M ap jete dlo a, Kanjo, chita. Kanjo, m pa ka kote dèyè twalèt sou li. Non, teke m toujou. Nan kisa m pran la? Mezanmi, oh. Kanjo. W ap benyen, m di w m p ap benyen. M p ap benyen, ou fini. Kyèt. Kanjo, twalèt sou li. Chita, chita, twalèt. Chita, Kanjo. M pa twalèt. Chita, ou wè m sou? Chita, m pa di w sou, chita. Chita non, Kanjo. M pa sou non, w ap di m chita. M ap vide dlo a sou ou si w pa chita, wi. Hein? Chita. M ap vide dlo a? Chita pou m pa vide. E si dlo a boule? Non. Li p ap boule mwen? Non, chita. Bèlin! Kote w pral la? Vini pitit, vini. Mwen m pa konnen ka grav. Ki ka grav la? Sa w te travay ou te ban m fè a? Wi, ban mwen nan. M sot bat vant madanm nan la. Papa l boure bouch li nan dosye a wi. Kisa l di? Li pral chèche konnen kòman ti pitit lan fè mouri pou yo ka konn sa pou yo fè pou yo fè travay. Sa w di la? Se pandan m ap pase la, m gen pou m al kay anperè a, m pa konn si m ap wè anperè a. Wòl anperè a se pa lòt pitit la. Kisa w di m la? Men se pou sa la. Fò m chèche mete m deyò wi. Bagay la p ap dous nan men m non. Bagay la p ap dous pou ou menm sèl. Li p ap dous pou nou tout nèt. Piske li te patisipe, anperè a patisipe, ou patisipe. Nou pral fè lavi mete bouch li nan bagay se pa ti bagay k ap piti non. Genlè fè lavi pa mwen anyen frè. Men, e djòb mwen m t ap fè, m fè djòb mwen pwòp. M al chèche pawòl, m pot pawòl ba nou. Men kounye a la fò nou asire mwen ke mwen menm tou, m twò bonè m pa ka mouri. Kòman nou ye la? Oh oh! Anperè! Sa k genyen, sa k genyen? N ap fè ti koze la? Kout zèk voye anperè paske m pa t panse m ta fè w la non, byen ke mwen bezwen w. Sa k pase? Anperè. M tande n ap pale yon koze la. Koze k ap pale anperè? M santi cho la anperè. Cho kisa? Kòman cho a? Papa madan Kandjo boure bouch nan koze a, l ap chèche konn kiyès ki kite tiye. Ah! M kapab. Bon m di w yon bagay klè. Ou wè mwen menm, Kandjo nan do m. Sa se 1. Ou konn sa anperè. Kiyès ankò ki fè travay la? Kandjo. Ebyen. Ou wè sa m di w? Kandjo ki fè l. Sa vle di la e Kandjo k ap sibi koze. E nou menm tou nou pa t fè. Men la, kounya la, mwen menm. Nou ap toujou kenbe pwovèb la, se ke pou yon dyaspora n ap travay. Pou yon dyaspora. Alèz. Sa vle di la, menm ke n ta fin konnen nou p ap bèl verite. Oh oh! Ou konprann se pou yon dyaspora n ap travay. Se ke la a, misye li menm, awa deve pran youn nan fanmi an ta manyen, se Kandjo k ap frape. Fè lavi pa piti non. Oh! Fè lavi pa piti. Menm ke fè lavi pa piti. Men, mwen menm, menm si se anperè m ye, se vre. Menm si fè lavi pa piti, se vre. Men, pou l anfante, depi ke l ta annik fè sa, y ap, li pètèt pye l nan dlo, ki moun k ap frape? Chita, ou mèt chita, m pa vle tcheke, ou mèt chita, ou mèt chita. M chante dèyè m pa, m chante dèyè m pa. Ou mèt chita pou m ka netwaye w, chita, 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 chita m ka netwaye w. Ou mèt chita, m ap netwaye w, se mari m ou ye. Ban m al fon, ban m al fon kouch. Non, m ap pale avè w, m ap pale avè w. Kite m al fon kouch. Kandjo, ou poko ka tande sa m ap di la toujou. Kite m al fon kouch. Ou mèt ale. Kandjo. Kite m al fon. Kandjo. Kite m al fon kouch. Monis bitch! Jèl kabrit jarèt pwason. Jèl kabrit jarèt pwason. M pa sou non. Kandjo! Wouyy Bondye! Si papa m te parèt la, m ta gon souf wi. M pa sou. Kandjo. Koupe, koupe. E Kandjo k ap frape wi. Ebyen anperè a m te gentan ap tranble. E Kandjo ki te pike wi. Men m te gentan bèl ap tranble a la anperè. Se w kon jan soulaje m la anperè. Si se kou sa vre anperè. Fòk nou toujou mete nou aktif. Mwen bò kote pa m m ap toujou voye je pou m konn sa k ap fèt. Ebyen kounye a mwen menm la, yon lòt bagay la frè. Fò m mete sou ou plis toujou. Ebyen pa sèl sou mwen sèlman. Paske se nan do m ou ye. Ou jwenn pawòl la. Paske mwen m pa wè lafimen. M pa wè lafimen. Lafimen ap kale Se ou menm mwen wè. Lafimen ap kale bouda l. Egal lafimen gen kòb nan mouda l, l ap kale bouda l. Pa di sa ou pa t bay, pa di sa ou pa t bay Jak sal sa kòb la. Depi l te gentan fin pran kòb la, se afè l t ap regle avè m. M pa di w pa t ba li l. Sa m bay? Lè moun nan gen kòb nan men, menm pafen l pa ka achte met sou li. L ap mache nan yon bouk tou santi si, tou santi fò sou moun. M pa di w pa t ba l kòb sa, la gen yon seri de kòb nan men l, vèt tankou pwawo nan men l konsa, ou panse l t ap janm nan do la toujou? Ebyen, anperè, kòm te gen pou m ta fè nou konn ki nouvèl m te jwenn, m kwaze a Mèlin, kounye a Bondye pou mwen l ap fè m wè w. Pa prete non. Mwen, m ap kontinye wout mwen. Ebyen, fò m di sa tou. Mwen menm, pandan ke m soti anba nan dlo, m te tou pase al wè moun mwen yo. Anba? An anlè nan dòmi. Kounye a la, pandan ke m kase travèse, m ap desann vin pa bò isit, epi m pase avè nou la. Ah! Paske fò m te epanye. Men, fò m di w bagay tou. Bondye fè tou. Se pa mwen menm non ki peye, ki te bay lajan. Bon, nou bon nèt, anperè a. Nou vin gen doub rezon sou yo la. Ay, avè jèn gen grenn po nou gentan byen poze. Men se sa. Paske yo fè yon bagay la, kòm dyab viktim, grenn po nou an gentan byen poze anfavè nou. Enben, anperè, ban m ale non, kay ti Mafi m ta prale la. Ban m ale kay ti Mafi. M pral kay ti Mafi anba. Enben, pa gen pwoblèm non. Kontinye wout ou, madanm. Dakò, enben, anperè a, m pa prete tou non. Dakò. Ou ap desann anba la. Wi, mwen, m ap tou ale. Ou pa fè anyen anba. Ah, men ou konnen depi lòt jou la, ou konn jan bagay yo ye. Ah, n ap betize nou. E pa pwoblèm, anperè a, n ale. Enben, pa gen danje non. Dakò. Dakò. Manman, ou wè doulè m wi. Atiti. Oh, Kanjo. Mezanmi. E lè w wè chen pa kite manje mwen. On manje mwen la, fò di mwen o. Kanjo, met bòl la la, vin nou prale, Kanjo, tanpri. Sa gen. Ooh, Kanjo. Ay, met bòl la la, vin. Kanjo, tèt mwen ap eklate, m pa kapab ankò. Wouyy, manman, kote w ye? E bò w vin la m pa konnen, Atiti. Eyy, Kanjo. M ap pale ansanm avè w, se pou reponn mwen. E bò w vin la m pa konnen. Kanjo, gade timoun yo wi, Kanjo. Wouyy! E pa menm tè m tou sal. Eyy, Kanjo, parèt la m jwenn ou sou. Tout sa m fè, Kanjo, pou m bagay ou pa kapab. Kiyès ki sou a? Oh, monchè, ban m la, Kanjo. Kanjo, pou m mouri, Kanjo. Sa k pase? Kanjo, pèdi timoun yo, Kanjo. Kiyès ou ki pèdi a? Kanjo, Kiki. Atilia, wè. Atilia, Atilia, wè. Tanpri souple. Tanpri souple. Wè plizyè fwa m vin la. M pa wè w la. Wè chè, m wè w vin la, m tande w di w ap di m chou. Si w konnen ke w ap ban m manti, Atilia, di w ap ban m manti. Dayè m pa konnen w konn fè manti sou timoun yo. De bèl pitit m genyen pa vin manti. Hey! Ou wè konsa, Bèlin panse li fin bay kòb sa ke mwen menm la, paske m di m ap mete sou mwen. Kounya la li menm la li panse m pa di m ap mete sou li tou. Egal la, mwen menm, m fin fè yon travay pou ou. Epi kounya la, se ou m di mwen pou dyaspora. Kounya la m fin fè travay pou ou, se ou menm ki devan m. M pa konn anyen. Se ke la, Kanjo avèk tout pitit li, madanm li, se yo k konnen Kanjo gen lajan nan men. Kanjo ap byen woule la. Kanjo ap byen vire. Egal mwen menm, tout sa m te gen pou m te fè, m gentan fè l. Sa senpleman, replik la la li menm, m ap mete sou rèv. Ay lafimen li pa la, mwen m djòp pa lafimen, mwen m ap mete sou mwen, epi nenpòt sa k vin fèt la mwen menm, pou m konnen mwen menm m ap etire. Yes! Oh oh! E vre Lele! E vre! Pase sa Bèlin! Pase ou pase cho pou cho se ou k pou cho. Se ou k bay lajan an. Jik vin chache m timoun yo kouche nan tèren an pa bay san wi Kanjo. Kot timoun yo? Oh! Kanjo m pa janm wè papa m ki vin leve timoun yo wi. Kote yo ye? Woy! Kanjo timoun yo papa m mete yo nan mòg wi. Wi Kanjo!